Mezanmi, gade yon bagay m ap montre nou. M espere ke tout moun pran atansyon pou nou gade. Mwen m pa janm renmen fè bagay sa yo lè m konn wè moun ap fè yo, men maten an, sa vrèman sipriz mwen. E m di, fò m pataje l. Mwen te gen chou sa nan frijidè, epi li la pou yon ti bout tan. Men menm si l la, dòdinè lè chou rete anpil, swa l pouri, li gate, men sa a li menm nan, li pa gate, li pa pouri, li just rete, li fennen. Epi m gen pou m fè yon legim, m di, ban m al prepare chou pou m kapab bagay. Mezanmi, men ni, men ni, men, nou ka imajine nou, men chou an, se chou an m koupe, se pa yon lòt bagay li ye, se chou an. Mwen koupe l, wè, m ap defeyte l devan nou, nou kapab wè sa. Men ni. Lè m pran, ou tande? Èske nou tande kòman sa ap rele? Kòman men ni papye, men lòt mitan an, ki di se chou li ye. Alò, men kote n ap viv, nou pa gen lechwa manje yo, fò nou manje yo. Tou senpleman, pa tiye tèt nou nan pede manje, pil manje, pil bagay, pil vyann, fò nou manje yo, se yo k genyen, kòm yo p ap tiye nou pou on sèl jou, men maladi a met nan kò a, li ap detwi nou. Men ni sè m, men ni byeneme, men chou a, men ni. Kisa nou tande la? Sa se chou? Se pa kòmsi on bagay m envante, non, mwen menm m pa konn fè sa. Nou ka tande bwi an, m oblije di, en, en. Kite m pataje videyo sa. Alò, m pa di moun pa manje non, men pran anpil prekosyon, paske gen moun m wè. E yo parèt yo jwenn yon bagay yon kote, yo tiye tèt yo ladan l, amezi w manje l plis, li detwi w pi vit. Oubyen l pa detwi w, li mete plis maladi nan kò a, paske men ni, men ni, men ni. Èske nou tande? E pa envansyon non m fè, men ni, men ni. Men m koupe, wè, men. Ebyen, m te vle pataje videyo sa avè nou, m swete ke sa ki gen chans pou wè li, pou tande, tande, m pa bezwen sipèsta non, m pa bezwen fè kòmsi pou m parèt pou vwa m, whatever. But m just pataje, men ni, men ni, se chou an. Se pa wè men ni, sa se on fèy papye. Nou tande jan l ap kriye, men ni, gade, gade. Ou ka imajine w, m oblije rele pitit mwen an vin wè. Ou konprann? Men ni. Ok? Se yon plezi pou m te pataje videyo avèk nou. M swete ke nou konprann. Alright, mèsi. E ke sa ki jwenn chans pou pataje l, pataje l. Epi, pridan nan sa n ap manje, e pa manje bagay yo san sès. Anpil. Lè rive yon kote nou jwenn yo, n ap tiye tèt nou manje yo. Ou konprann? Men yo, men ni. Ka imajine w, nou soti Ayiti, nou konn chou trè byen. Li parèt chou, men se pa vrèman sa, sa se fake. Alright, se te yon plezi. Ok, bye bye.